Jodi a m pa deside fè gwo trip e m pa deside kòmsi fè yon gwo fèt. M ap fè yon bèl ti trip avèk moun m konnen ki renmen m, avèk zanmi m, avèk fanmi m. M tèlman pa konn prepare pou jou fèt mwen. M pa yon moun ki renmen fete. Kisa m fasil fè lè jou fèt mwen? Tankou m gen dwa leve e m fin benyen, m met rad sou mwen, tout moun fin di m bòn fèt, m di mèsi. Apre sa, m gen dwa sòti a madanm mwen. Epi, nan aswè epòk lè Rony te isit, nou t ap nan mòg la. Paske Rony li menm, li p ap kite jou an pase konsa. Epi, n ap bwè yon ti gwòg, epi nou fè kèlke foto. Nou pa t konn fè videyo, men nou te konn fè ti foto, men e pa anpil foto tou. Kèlke nèg ki konn vle kòmsi pou sa rete kòm souvni. Men mwen menm, sa pa t premye objektif mwen tankou jodi an, jan w wè m leve a pou m pran kamera. M ka di se premye fwa nan vi m tankou planifye pou m fè yon trip, ok. Menm lè m pa gen kòb, prezans tout moun ap enpòtan pou mwen. Menm lè se yon bidon dlo m achte, men m konnen m ap pataje l avèk moun yo. Menm lè se yon pate m achte, menm lè se yon ti chiktay m fè, konnen tout moun ap patisipe avè m. M panse jodi a se yon bèl jounen l ap ye paske prèske tout sa m ap fè jodi a m ap filme l. Kèlkeswa sa m ap fè, se tjou reyalite l ap ye. Sa vle di, m vle nou rete avè m jis nan fen videyo a. Pa bliye pou nou abòne avèk chanèl sa. Mister Jah pral fè bankèt pou fèt la la, ok. A palèt, men palèt. Pral pwòpte la, epi pou n byen enjoy. Nou konnen depi jou fèt, jan kay la te ye a, e pa konsa l ap ye. Pa vre, Odji? Talè a Odji sot di m bòn fèt. Bòn fèt. Oh, bòn fèt papa. Nèg la fèk leve la menn, nou wè la baby doll li sou li. Jodi a la Odji, n ap pase yon bèl drip. Wi. Byen rèd. Wi, chen ale kann nan. Ah, bò kann nan chen ale? Wi. Ah, ok. Sa w ban mwen pou fèt la? On ti akolad, on ti akolad, on ti akolad. Oh, on ti akolad, on ti akolad. Oh, oh, je t'aime. Oh, je t'aime. E love sa pitit mwen ka ban mwen, li ban mwen. Sa w ap di moun? Mwen renmen papa m anpil. Papa anpil. Yeah. Je t'aime. Anpil respè, anpil respè. Nou pral kontinye avèk travay yo? Yes. Sa gen la, jodi a e fèt ou ap fè tout bagay, tout bagay bon pou ou. M ap montre nou kote Dia fè ti bankèt yo, men m pa kwè m ap ka ret a Dia paske m gen lòt bagay pou m jere. M vle kèlkeswa enèji k ap vini an pou l pozitif pou mwen. M ap fè efò kèlkeswa sa moun nan fè m nan pou m pa fache. Ann ale, ann al kot Dia la, m pral montre nou kote Dia pral fè bankèt yo. Pran korin nan, pran tout bagay, jere sa, paske ou konnen gen anpil moun k ap vini nan fèt la. M pa konnen, m pral gade si yo gentan pran kabrit lan. Ah, nou kontan moun Facebook, moun YouTube, nou kontan moun TikTok, nou tande kabrit. Non, pa gen kabrit frè m, pa gen kabrit. Jodi a la, m pa konn e chat m te anvi fè, men bon, m pa jwenn, m pa jwenn. Fò m pa pale sa twò fò sou entènèt la non, men ou konnen depi gen gwòg ayisyen nou ye, se chat li ye. Men se li menm, tout kote m fè l la menm. Mendes, ou pa nan videyo a ou menm? Hein? Tande nèg Laplèn pa konn frenke sa. E pa zanmi Santans yo. E pa zanmi Santans yo frè m. Toujou byen rèd. Tepson, my bro. Respè cheri. Yeah. Pa pale, m la, maten an la, n ap pran tout bagay nèt. Sa e kling men. Wè misye, wè misye nan taba. Depi w site non l gade, tout bagay nèt. Mesye, 9 fevriye 2025, nèg yo tire sou mwen, m pran bal, m pa mouri, jodi a m ap fete nan boul figi yo gèt. Po, po! Ni zanmi m te genyen ki rete Taba, ni zanmi m genyen ki rete Dèlma, anpil te vin nan fèt la malgre lapli te tonbe. Akoz de ensekirite ki gen nan peyi a, m te di depi sizè, setè, m ap kanpe fèt lan, paske gen nèg ki sot Dèlma pou yo ale Dèlma. Se youn nan rezon ki fè m pa t gentan prevwa pou m te mete limyè pou m te filme nan aswè. Ebyen, nèg yo pa asepte fèt la fini. Tout aswè vè 10, onzè, minwi, fèt la te kontinye pi rèd. Malerezman, m pa filme seyans sa yo paske kalite imaj lan pa t ap bon pou vlog lan. M ap di tout moun sorry si m pa gentan montre nou tout aktivite ki te gen nan bèl ti fèt sa, si m pa gentan montre nou jan nou tout nou t ap enjoy. Yon pwochèn fwa m ap pran tout dispozisyon pou nou ka pa rate okenn imaj.